Bonjou, bonswa, medam e mesye, byenveni sou paj paw la, Info Live, Info Guerlens. Ou menm ki apèn rejwenn nou, pa ezite fè sa, abòne avèk paj la e renmen videyo a e pataje l bay yon zanmi si tout fwa ke sa ke n ap di an li enterese w. E jodi a nou gen anpil pwen ki domine aktyalite a e nou wè li nesesè e pou ke nou vini ba ou enfòmasyon, vini di ou ki sa k pase, kòman sitiyasyon li menm li kontinye ap revolye. E sa ke nou genyen pou nou devlope ansanm, kote ke e gen yon delegasyon ki sòti dirèkteman nan peyi Dayiti, ki kite peyi an e pou y al patisipe nan 81èm anivèsè de Nasyonzini. E nou konnen l deja, e Nasyonzini se yon enstitisyon ki te kreye aprè dezyèm gè mondyal, e pou ke yo te kapab e chèche kèk rezolisyon pou ke yo te e rann ke gè sispann e repwodui nan mond lan. E sa a se nan opsyon sa a, se nan optik sa a kote ke yo te kreye Nasyonzini. E jodi an, e nou konnen l deja depi yè, e gen yon delegasyon ki kite peyi Dayiti e ki ale nan Nasyonzini kote ke pou y ale pran lapawòl, pou y al diskite e tout sa ki gen rapò avèk peyi Dayiti e atravè mond lan tou. Paske pa bliye ke e nou konnen l deja, peyi Dayiti chak fwa ke li rive nan jan de aktivite sa yo, e li toujou ale diskite afè pwoblèm k ap pase nan peyi lakay li, paske nou konnen l deja, peyi a, yn fwa ke yon peyi pa pran responsabilite w, e li toujou difisil e pou ke lòske w rive, e lòske gen de desizyon k ap pran, ou menm e pou vin diskite tou kisa ke w ta renmen pou mond lan. Men malerezman nou gen yon peyi ki gen yon estabilite ki vrèman ap taye banda, e sa vin rann ke e pwoblèm peyi Dayiti vin rann ke ou menm ou pa ka diskite, ou pa ka gen zye vre pou gade, pou wè kisa k ap pase atravè mond lan. E se sa yo ke yo prale diskite ansanm, e nou konnen l deja, lòt pwen ki domine aktyalite a, kote ke bandi pa sispann taye banda, e malgre nou konnen e gen kèk òganizasyon nan peyi Dayiti k ap pran de bòn desizyon e pou yo wè kòman ke yo ka kreye yon nouvo konsansis e pou yo kapab e rann ke e peyi a li menm gen yon sistèm de sekirite ki etabli. M panse ke se tout pwen sa yo nou prale diskite ansanm e talè konsa n ap tounen pou plis enfòmasyon, ret branche. Wi, medam e mesye, egzakteman jan ke nou te di l lan, e nou konnen ke gen yon delegasyon ki kite peyi Dayiti, ki gen nan tèt li prezidan CPT a, e Laurent Saint-Cyr, e ki nan tèt delegasyon sa a pou ke y al pran lapawòl nan Nasyonzini. Nou konnen l deja nan 79èm edisyon ki te pase lane dènyè yo, e kote.